ti bonswa avèk tout moun, tout fanatik mwen yo, tout youtubè parèy mwen yo ki kap swiv mwen sou YouTube, nou di w mèsi paske wap swiv mwen sou YouTube. Paske ou konnen bagay se konsa yo fèt, san ou menm mwen pa ka avanse pi wo, san ou, san mwen ou pa ka avanse pi wo, se bagay la se len ede lòt li ye. Jodi a ke nou vini nan kay la pou nou di w konsa ke kote ke WhatsApp vini avèk yon pil enterè an 2020 an. Anpil bagay WhatsApp vini kote ke ou pat ko konnen. WhatsApp vini kote li di w konsa kote ou pral ou ka voye vokal, mesaj vokal, tankou egzanp si w rele yon moun, si w rele yon moun, moun nan pa disponib, ou pa jwenn li ke ou kapab kite mesaj vokal pou li. Menm jan ou te kapab fè l sou Messenger, kèlkonk konsa. Epi tou li vini ak yon lòt sistèm toujou, se menm jan ou lè w ap li yon estati yon moun, lè w ap li estati yon moun, menm jan ou wè sou YouTube, mesaj la pase w ap li estati a epi nouvèl la pase a, epi se menm jan tou WhatsApp vini avè l pou 2020 an. Men chak bagay sa yo pral fè chak moun diferan. Gen WhatsApp senp, gen WhatsApp web. Li fè chak son diferan ladan yo. Men jodi a, nou vini ak yon ti senp ti videyo pou ou sou menm sistèm WhatsApp la tou. A kisa WhatsApp vini, kisa m vini avèk pou ou nan sistèm WhatsApp la vini jodi a. WhatsApp vini ak yon sistèm, tankou sa m pral di a la, m konnen anpil youtubè konnen sa m pral di a la byen. Youtubè, YouTube konn sa byen. Mwen m konnen moun ki konn aktive, ki konn fè rechèch sou vèsyon beta de YouTube. Sa yo konn, moun sa yo konnen l byen. A men kounye a, WhatsApp vini ak sistèm sa, sistèm sa jodi a li tou konsa kote ke ou ka met, ou ka livre WhatsApp pa w la an vèsyon beta tou. Tankou lè w ap telechaje WhatsApp beta, w ap gade anba, anba aplikasyon an, w ap wè kote make vèsyon beta. Anben se konsa nou pral montre w. N ap di w rete branche, nou pral montre w kòman ke ou ka mete nan, ou ka mete WhatsApp vini avèk tablo fon, ou mete nan fon videyo, e pa, eskiz mwa, fon WhatsApp, nan fon ekran w, di-je. Ou ka mete nan fon ekran. Se konsa ke nou pral rete, m ap di w rete branche, n ap tounen avèk ou pou nou vin swiv ti bout videyo sa avèk ou. Nou p ap fè videyo tèlman long. Rete branche, n ap vini a talè. Ya, ok, se jan ke nou te di w la, nou pral pase nan videyo avèk ou touswit. N ap jis al nan WhatsApp, n ap tape WhatsApp. Tape WhatsApp. Apre sa, ou pral ale nan 3 ti pwen sa anlè a la. W ap desann, w ap pran ajiste, si lè fwa la an franse l ap di paramèt. Ou tape l, w ap desann la kote l make chat vocal. Ou tape l. Apre sa w ap monte, w ap kote l make fondo an espanyòl. Si e pa w la an franse, ou menm w ap make fo ekran. Tape l. Ok, lè w tape sou li, epi la, w ap vin la, w ap vin ba w tout pwomosyon sa yo la. Epi w ap ale, w ap tape WhatsApp la. Eskiz mwen, al tounen dèyè, m ap tape fondo ankò. Ok. Mwen al la, m pran WhatsApp. Wè l. Wè kòman l parèt, sa vle di ke mwen te gentan genyen l aktive sou pa m nan deja. Ou menm ki nan lè ke ou ouvri paj sa konsa, l ap vini, l ap voye w sou Play Play Store. Epi l ap di w telechaje. Lè w fin telechaje, kounye a l ap vin ouvri l ba ou konsa. Lè w fin ouvri l ba ou konsa, ou wè, men tout pwomosyon yo. Ay di w ka chwazi sa w vle pou mete anba ekran w. Wè, egzanp, mwen ta di konsa, mwen pran, m di m ap pran vè sa pou m mete l, m tape vè la. Wè, vè la moute, epi m pral anba la, epi m aktive l, m aktive l. Egzakteman. Wè la, kounye a m pral tounen dèyè. M pral montre w. Wè la, kounye a m sou WhatsApp. Kounye a la, m ap vin la, m ap tape paj sa. Wè, egzakteman. Li nan bay moun, li nan anba fon ekran moun nan kòrèkteman, jan m di w la. Epi si w ta vle retire l ou vle mete yon lòt, ou kapab tounen dèyè. Ou al nan WhatsApp, ou tape WhatsApp. Ou tounen anlè a nan ti bay rechèch anlè a. anba a jis la. Wè, nou ap vin la kote l make chat copia. Ouvri l, epi w pral nan fondo. Si pa w la an franse, l ap make fond écran. Ou tape l, epi l ap vin ba w WhatsApp la la. Ou pral tonbe sou WhatsApp la la. Ou tape WhatsApp, wè. Wè kouman l ouvri, sa vle di pa m nan te fèt deja. Se sa k fè l ouvri konsa. Men ou menm nan lè pa w la ou menm, lè w pral fè pa w la, li pral voye w, lè w ouvri paj sa konsa, li pral voye w sou Play Store dirèk. Epi l pral tou telechaje. Ou pral telechaje l. Lè w fin telechaje l, l ap vin nan pwomosyon sa a konsa. Epi ou pral chwazi kisa w fè a, ou pral chwazi menm jan ou kapab vle chanje l. M di m ap chanje l egzakteman. Ou kapab mete nenpòt 1 pou 25. Wè, m di m ap mete sa egzanp. Wè, nenpòt sa w renmen ou kapab mete l epi lè w vin nan epi w tape sa. Epi lè w fin tape sa, ou aktive l. Ok, epi se tout sa m te pote pou ou pou jounen an. Mwen di w mèsi, rete branche, n ap tounen nan yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Mèsi anpil.